Twazyèm bagay gason pa renmen, timoun, se lè ke nou ap anvayi entimite. Hi guys! So, m espere ke nou anfòm, mwen menm, mwen anfòm. Premye videyo chita m, donk pa di anyen. Ban m bwè yon ti kouraj avan m fè videyo sa. Enkyete nou de zong mwen, paske mwen menm m se yon moun ki pa sipòte fo zong. Eskize m pou sa. So, byenveni nan videyo jodi a. Videyo jodi a, se jis kòmsi m jis ap montre nou kòman pou nou fè yon makeup byen senp, jan tankou pou nou pa kalkile. M konnen gen moun ki pa konn fè makeup, well, men m montre nou kòman pou nou fè yon makeup byen senp. Pandan m ap montre nou kòman pou nou fè ti makeup byen senp la, m ap pale ansanm avè nou tou. M pral pale de gason. So guys, n ap kòmanse. M pa nan fè pil pale, ok? Premye sa nou sipoze fè avan nou kòmanse fè yon makeup, nou sipoze kite men nou pwòp. Like, mwen m lave men m deja, pa enkyete nou pou sa. Dezyèm sa nou sipoze fè, nou sipoze netwaye vizaj la menm si nou te la. Mwen pral di nou, anfèt, tout sa yon gason pa renmen lè fi fè l. M kòmanse pa mete yon ti krèm. M p ap montre nou krèm mwen mete a. Men se jis yon krèm senp, ok? Tankou nou ka met ti nounous, whatever krèm ou vle. Men make sure ke krèm nan p ap fè w swe. Ok, second bagay nou pral itilize se yon, sa yo rele primer a. Primer a, li pa vann chè. Ou ka jwenn yon primer nan mache, mache abityèl kwa. Tout bagay mwen, m achte yo nan mache, m pa achte yo nan ni market, konsa. So, ou ka jwenn li 100 goud, 25 dola. So, li, on jan, mwen p ap di ke li primòdyal depi ou pa gen primer, ou p ap ka fè makeup non. Men ou sèvi ansanm avè l, sa li ede ke ou floute pò ou yo. Sa vle di, li rann pò ou yo mwens vizib. Fondten an ap parèt pi lis lè w mete primer, right? M met on ti kal, m pa met anpil. Nou wè l. So, yeah. Ok, apre primer an, sa m pral fè, mwen mete yon eksedan, yon ti fond de teint sou men m. Fond de teint sa, se fond de teint ou jwenn patou, ok? Ou ka achte, peu importe, il suffit que ou wè l ale avèk koulè ou, ou eseye l avan, ou wè li ale ansanm avèk koulè ou. E mete sou po m pou m si ke sa m ap mete a, li p ap twò piti, li p ap twòp, paske menm si l twòp, pa gen pwoblèm, li sou men m mwen mete l. So, yeah, mwen mete l sou men m epi tou pou m ka aplike l nan vizaj mwen. Si nou wè m ap gad la, e paske gen yon miwa la, ok? So, ou aplike l konsa. Apre sa, ou blende l. M fin aplike l. Pa kè de vwa m paske mwen vrèman gripe. Premye bagay m pral di nou, timoun, ke gason pa renmen lè fi fè yo, se lè ke yo twò jalouz. Wè afòs ke yon moun vin jalouz a yon pwen, li vin posesif. Posesif la, sa vle di, li vin kòmsi vle kòmande moun sa, lè w wè ke l twò jalouz. Jan tout tan pou l ap mande l, sa w fè la? Non, e pa sa w fè la, non. Kote w prale, kote w te ye, ban m eksplikasyon, sèten. Poukisa w pa reponn mesaj mwen, poukisa men kou sa fè kèk tan, ou pa just, ou pa reponn mwen, poukisa this, poukisa that. Gason pa renmen sa, ok? M kòmanse pou m aplike concealer sa. Kontinye alò pou m aplike concealer sa. Ou ka jwenn li tout kote. 25 dola, 100 goud, 30 dola. M pa konn si yo monte kounye a. Lè m t achte l la, e pri sa m t achte l. So, yeah. Pwochèn bagay gason pa renmen, m ap aplike l kote m nan premye. Pwochèn bagay gason pa renmen, guys, se lè ke w ap pran pòz kite l tout tan. Jan, nenpòt ti bagay. Nenpòt ti bagay ki pase, se nou pa ansanm ankò. Apre sa, apre kèlke jou, ou padone l. Yeah, sa jis on jan manke sans tou. Pou vire tounen pou ansanm avèk on moun. Oh, m kite w, m pa ansanm avè w ankò. Vi ke l pa reponn mesaj ou, oh, e paske m pa enpòtan pou ou pa. Non, fòk nou stop ak sa. Gason pa renmen l. Yeah, mennaj nou p ap renmen sa tou. L ap wè kòmsi se on mank de respè. Paske nou konn gason renmen pou yo montre yo ki chèf, ainsi de suite. So, si n ap plede fè sa, se kòmsi, like, mwens de respè. Yeah. Di nou yon ti bagay. Nou wè lè nou aplike concealer oubyen kèlke on baz sou do, mwen m pa gen baz m aplike concealer, fòk nou aplike l avan. Si se pa sa, do zye, sa nou rele do zye an kreyòl la, far la nou met sou zye nou an, li p ap rete si ke nou pa aplike yon baz sou li. So, aplike baz sou li, epi tou, n ap wè l ap pi senp pou nou. Dezole, m di nou sa, m gripe. So, m ap blende. Lè w ap blende, ou tapote de la a la, ok? Ou bay tout zòn limyè lan. Ok, sousi pa fè. Jan blende, sesi sela, m pa fè l jodi an. Si nou bezwen, nou ka toujou di m pou m montre nou nan yon videyo kòman mwen trase sousi m. M ap mete yon egzanp pou nou la. Jis pou m montre nou modèl sa, se yon koulè ke mwen te fè. So, si nou bezwen konsa, aprann li, m pa gen pwoblèm. Mwen, m jis ap montre moun ki pa konn fè mekòp ditou, ditou, ditou. Si y ap sòti, kijan pou yo fè yon ti bagay nan figi yo. Mwen itilize kòl sa pou m plake sousi m. That's it. Jis wè, m ap plake l ansanm avè l, epi apre sa, m ap pase kreyon sou li. Ya, m ap gad nan miwa lan paske m pa vle fè dega. Gen moun ki itilize savon. M konn itilize l tou, wi. So, gen moun ki plis itilize savon pou yo fè l lè yo pa gen kòl pou yo. M pa di itilize kòl likid nan sousi nou non sèlman. So, yeah, gen moun ki plis itilize savon. So, mwen m itilize sa. Twazyèm bagay gason pa renmen, timoun, se lè ke nou ap anvayi entimite yo. Gason renmen entimite l, entimite yo. Gason renmen entimite yo anpil. Twazyèm bagay lan, m ap bwose sousi m, guys. Twazyèm bagay gason pa renmen, se lè ke w ap anvayi entimite l. So, why? Poukisa? E anvayi entimite la sou plizyè sans. Si w ret ansanm avèk moun nan, jan ou anvayi tout espas la nèt, ou pa kite yon kote pou l kòmsi rilaks li, ou pa kite yon kote pou l poukont li. Defwa, e pa paske w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun ke ou pa sipoze kite l defwa. Ou ka ansanm avè l, men jis kite yon ti espas poukont li. Sa e pou moun k ap viv menm kote yo. Men si ke, wè, mwen pa desine l, m jis ap fè de trè kòmsi e te fo plim, fo sousi, plim sousi m ap fè. Yeah. Ou gen mennaj ou, ou gen mari w, jis kite li nan yon entimite poukont li. Gason renmen sa. Si ke li genyen zanmi fi, oubyen tout zanmi l nèt. Epi, menm moun ki zanmi l yo, se li ki zanmi w tou. M pa gen pwoblèm si sa rive ke ou te vin jwenn li zanmi. Men si moun nan gen zanmi l epi l ansanm a zanmi l l ap chill epi ou menm, jan, fò kite yo antre pòt. Nou konprann? M te poze l, mwen just ale sa dèyè konsa. Epi tou, mwen griji sa devan konsa. Mwen fè yon jès ale devan, pa ale dèyè. Epi tou, avèk de sa yo, m fè kòmsi m ap kontre sousi. M ap itilize concealer sa, li fini, men m ap itilize l kanmenm, m pa ka jete, you know, ayisyen period. So, yeah, m al itilize l. M ap pran koulè ki andisou koulè m jis pou yo ka wè tras lan. M ap just pase kote ki yon ti bagay anba, jis, nou wè, jis pou m trase l. Epi tou, m ap just fè menm bagay la pou bò sa tou. M vire penso an. Nou wè, fòk nou presi. Konsa. Mwen vire anlè, mwen fè menm bagay la tou. Wè, just natirèl. Mwen pa fè pil, pil koloryaj. E lè ke mwen fin desine l, mwen wè fòm ke mwen bezwen an pafè. Epi tou, mwen ap bwose a penso a. Kòman yo di penso, wi? I'm sorry. Ann di l konsa. Mwen ap penso, non, l pa kare. Penso, penso, wi. I don't know. Yeah, m pase penso a. De tout fason, nou konprann. Nou jis ap ba l fòm. M eseye kontre l jis pou nou ka jwenn fòm. Mwen pral itilize Beauty Blender sa. Nou wè sa, li tou pratik. Tankou mwen gen plizyè fòm, mwen gen sa, apre sa mwen gen sa ki nòmal lan. Men sa tou pratik, guys. Jis wè lè m ap fè sa, m annik fè sa san gad dèyè. Ou gad dèyè kanmenm, wi, men nou konprann sa m vle di an. Paske l gon ti kare, ou just fè l ansanm avè l. E ke, etan done ke ou te pase penso an, jan m te montre nou l talè an, travay la vin pi fasil. Fò nou, enpòtan fò nou gen yon ti bwòs konsa. Mwen pa m nan fini, m konn sa, m pa bezwen fè sele. So yeah, epi tou, ou just bwose l pou l pa parèt twò kare. Nou wè sa m di nou an? Katriyèm bagay ke gason pa renmen, se lè ke w ap kritike l pou nenpòt bagay. Ann sispann, ok? Nou pa kritike moun nan pou nenpòt bagay. Defwa moun nan ka fè yon efò pou l fè something pou ou, epi ou menm ou just ap kritike l, vire tounen, sa fè ke l pa janm fè okenn efò, e sa fè ke li pa konfòtab ansanm avè w. Paske depi w ap kritike l, gen de bagay li ta fè ansanm avè w, l ap jis pa fè li, paske li konnen w ap kritike l. M ap itilize yon poud. Ti poud sa, se yon poud, yon poud timoun, nenpòt, nou sonje lontan, tandans ki te gen pou te pase koud anba po la, se e poud sa. Paske mwen jis ap fè mekòp pou moun ki pa gen mwayen, ok? Tankou m yo. So, yeah. Ok, kounye a la, poud sa, m ap just pran pou m matifye anba. Men fòk nou make sure ke poud la ale avè nou, pou l pa kite dekale. So, m ap just mete l anba kote ke m te aplike concealer lan. Nou wè? M just aplike l. M pa, e timoun, evite pou nou aplike l pou l fè douk. Nou konprann? Pou nou aplike l pou l swa. Defwa ou jis anvi pou ke ou santi w makiye pa yon lòt moun e makiyaj la look diferan tou. So, yeah. Ok. Pran yon penso, epi tou, m ap, premye sa n ap fè, nou sipoze aplike yon baz ki, nou wè ti palèt makiyaj sa, tout moun konnen, paske m t achte l 50 dola Gérald. Tout moun konnen jan, yo pa vann chè ditou, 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 ditou. E pa kesyon de si ke m pa gen, oh, m pa gen lajan, m pa pral achte bagay makiyaj, yo pa vann chè. So, byen ke m konnen 50 dola e pa tout moun k ap genyen tou, but nou konprann, yo pa vann chè. So, m ap itilize, nan pwezon mwen. M ap itilize sa, koulè sa. Pou aplike l sou tout je a, ok? Sou tout. Men fòk nou make sure ke nou pa pran yon koulè ki twò fonse. Si e pa sa, li pral gate koulè ou pral mete sou je a, ok? Nou just aplike l lejèman. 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 Ok, nou wè? Pa enkyete nou, nou sa, e lè makiyaj la fini nèt, mwen pral retire li. Kounya la, mwen pral itilize fa ki wouj grena la ladan. Fa sa. Mwen pral itilize l. Nou wè l prèske fini. Paske mwen renmen l anpil. Oubyen ann itilize sa. N ap itilize sa pito. Ya, kounya nou pral mete l nan kwen zye nou. Nou wè? Nou tapote. Moun ki pa gen yo tou, nou ka just fè l a la men. Se pa yon pwoblèm. Ok, m a aranje sa apre. Timoun, nou konn sèl sa pou nou mete nan tèt nou. Sèl sa pou nou mete nan tèt nou lè n ap fè makiyaj, se ke nenpòt, bouch mwen sirèt. Nenpòt erè ke nou fè, nou ka ratrape l. Pa panse ke, menm si n ap fè yon cut crease, nenpòt erè nou fè nan makeup, nou ka ratrape. Mwen jis aplike l, nou wè. Si ke, wè, men, ban m di nou, fòk nou toujou eseye pou nou fè kwen zye sa on jan pi fonse ke rès pati an. Wouj grenad nan pa fonse, m ajoute yon ti nwa sou li. Tou lejè. Kounya la, premye sa m pral fè, mwen pral aplike yon fa. M ap pran yon lòt penso ki menm jan, m ap aplike yon fa ki pi klè ke sa m sot aplike a. M ap ajoute ti woz sa. Wè, m pa menm konn si l ap prale, m ap just ajoute ti woz sa. Apre sa, wè, jis on fason pou l ka pi klè. Nou wè li? M jis mete li on fason pou yo ka wè ti woz la. Mwen konnen gen moun ki konn makiye deja, fò l di, sa l ap fè nan figi l la? I don't care. Sa m ap fè nan figi m la? Ay, pa ka ki regade m. Ya, wè non, nou ka di sa. Si n ap ban m konsèy, nou ka ban mwen. Oh, yeah. Timoun, m se yon moun, depi wè m gen règ mwen, mwen fè anpil bagay dous. M pa konn sa sa. Èske lè n gen règ nou, nou gen yon bagay ki nouvo? Nou wè lè nou rive nan kwen sa, make sure ke nou fonn koulè yo ansanm. M pa konnen. M sonje, m pa sonje. M pa sonje non. So, make sure ke nou fonn koulè yo ansanm. Bèl. Pou l pa parèt tankou se yon koulè nou met sou yon lòt. Make sure ke nou fonn tout koulè yo ansanm. Lè m fin ajoute ti wòz la. Ok. Pwochen sa m pral fè, m pral aplike sa yo rele ti klere an. Ti klere. M pral aplike yon fa ki klere. Nou konprann mwen. Men konsa, si nou vle, nou ka soti avè l konsa lajounen. But si nou pral nan yon ti aktivite aprè midi, nou ka ajoute fa klere sa. Ajoute ke nou a tout fa klere n ap ajoute, n ap mete nan zye nou, aplike l a la men, paske penso a gen tandans pou l pran tout matyè yo, sa fè ke l ap pi bèl a la men. Nou pral wè. M pral depoze l konsa. M toujou gen difikilte, timoun, pou mwen bagay zye m. Nou wè? Mwen aplike yon ti klere a la men. Nou wè li? Se yon, talè m ap montre nou li. Nou wè? Se yon woz prèske bagay. Mwen, m kontinye ajoute l a la men. Nou wè li? Yeah. Epi ou just pran nan fa ou te pase la, epi ou just ap mikse yo ansanm pou sa pa fè lèd. Fonn ti klere a nan pati ki bòdo. Trè senp. Kounye a la, ya, ann di senkyèm bagay gason pa renmen. M te bliye, m konsantre. Senkyèm bagay gason pa renmen moun fè l, se w ap konpare l avèk èks ou yo. Duh! Ki moun k ap oze fè sa? Èske gen moun la ki ap oze fè sa? Je ne crois pas. Jan ou gen mennaj ou pou w ap di l, oh, èks mwen te pi bon, oudimwens, lè m t ak èks mwen, m te pi bon, oudimwens, oh, ou bèl tankou èks mwen. Oubyen li ka fè efò l mete yon bèl ti mayo pou l fè w plezi, epi tou di, ah, èks mwen te gen menm nan wi. Like, on est où, ma chérie? Ça ne se fait pas. Si w fè sa, mennaj ou ap kite w. Si w fè sa, ou pa gen nèg. Ann pa di ou pa gen nèg, si w fè sa, ou pa gen mennaj. Yeah, yeah, nou wè. M gentan sanble yon lòt, m ta pral di choz. M gentan sanble yon lòt moun. Nou wè. Li trè nice. Kounye a m ap just pase poud nòmal ke mwen pran nan palèt sa. Palèt sa tou, ou jwenn li nenpòt kote. Sa se yon kado l te ye. So, m pa sonje konbyen l vann, men w jwenn li nenpòt kote. M kontinye, m pran poud ki ladann nan pou m mete kote mwen wè ki klere yo. Sa m renmen fè, mwen renmen, nou konn wè ti klere sou do nen yo, jan ki fè w limen an. Mwen renmen fè l, m just pran, ou pa pran anpil non souple, paske si w pran anpil, ou pral vin sanble avèk yon zonbi. Yon zonbi k klere nan fènwa. Nou pè dyab. Timoun, m tèlman pè nan nwit, se yon ka grav. M pran menm ti palèt la ankò pou m pran ti mawon sa melanje ak ti nwa pou m pase anba zye m. Nou konprann? Anba zye m la. M ajoute nan ti kwen sa. Mwen renmen ajoute nan ti kwen sa pou m bay yon ti limyè jan, tu vois. Itilize nwa. Pou fè sa. Mete gloss. E m ta vle met fa. Ok, n a di m nan kòmantè la, èske e gloss la ki pi fè m byen oubyen fa? M pa konn si e gloss m achte yo ki pa bon, paske m toujou vle bagay bon mache. M pa konnen guys. Gloss mwen an ka pa bon non. Men avèk gloss lan, m pral download jeve a, m okipe nou. Avèk gloss lan l parèt konsa. Ok, epi m mete ti fa. An, ti fa pou m fè bouch mwen parèt woz. So, guys, gen bri deyò a, m oblije fini videyo a nan bri a. I'm sorry, men look lan. M espere ke nou renmen l, e m espere ke nou te renmen ke m chita pale ansanm avè nou. Gen bri, gen bri, guys. M espere nou abòne, pataje, kòmante. abòne, pataje, kòmante. So guys, m renmen nou anpil. M te eksite fè videyo sa pou nou. M te strese tou. So, bye!